Bonswa, bonswa, bonswa Vano. Bonswa, coach. Bonswa, bonswa, kòman w ye? Bonswa, Emmanuel. Bonswa. Bonswa, bonswa, Natacha. Kòman nou ye, guys? Èske nou anfòm? Ok, so, m wè lòt moun yo, bon, m t ap tann lòt moun yo, lòt moun yo pa monte. So, jodi an vrèman enpòtan paske nou pral aprann kòman pou nou kreye template. Ok? Kòman pou nou kreye template epi pou nou kapab kontinye fè menm bagay yo. Ok, so, m pral montre nou kòman pou nou kreye template pou pwodui yo. Ok? Toudabò, premye bagay ke nou pral aprann nan, se, m panse ke nou fè l deja, sitou se yon bagay ke nou te aprann nan workshop lan. Men nou pral refè l ankò, epi pou nou ka tou genyen l la pou tout lè ke nou bezwen fè candle pou nou ka kontinye fè l avèk li. Ok? Ok, m kwè ke nou tout ki la, nou genyen Natacha avèk Vano, nou genyen deja ChatGPT account nou. Pa vre? M gen ChatGPT a, men m poko ka wè kòman m itilize l. Mwen te, li te pale avè mwen, yo poze kesyon. Li reponn anpil koze. Kòman? Anfèt, m te gen yon konvèsasyon avèk li. Yon trè bèl konvèsasyon. Ok, premye bagay la se, pou tout sa ke w pral gen pou fè yo, w ap gen bezwen yon chat ki prepare. So, m pral ede nou prepare chat lan la. Chak sa ke m pral fè, m ap mete l nan chat la pou nou, epi nou menm nou kapab fè menm bagay la tou. Ok. Ok, ban m share ekran m pou nou kapab kòmanse. Ok, sa e GPT pa m nan. Ok, premye bagay lan se kreye yon, se mande l pou l kapab kreye yon lis bagay pou nou. Jodi an, bon, gen yon bagay ke mwen fè, e m ta swete ke nou fè l tou. Anfèt, pou candle yo, m pa sèlman mete quote sou yo, mwen mete wish sou yo tou. Tankou mwen m fè l avèk, talè ban m gade m wè si m kapab montre nou. Ok, so, m fè yon candle kote ke mwen mete wish sou li, olye ke m jis mete yon quote sou li. M panse ke nou menm nou kapab fè stil candle sa a tou. Ok, so, premye bagay la, se di ChatGPT kisa ke w pral fè. Ok, m ap mete prompt lan pou nou nan chat, nan group chat la. Talè, ban m tou lage l pou nou avan ke menm kòmanse. Ok, men premye prompt lan, ou di ke w ap kreye yon konpayi ki pral vann candle avèk label pèsonalize, ou bezwen short quote ki trè enteresan e ki kapab konekte avèk moun yo, e konsonmatè ideyal lan, e ki kapab vle bay zanmi l oubyen fanmi l yon kado, yon moun ki renmen candle, ok? Epi, ou di l sonje ke karakteristik ki genyen nan candle sa yo, se ke yo se de bagay ki pèsonalize. Epi ou di l ou bezwen 20 quote pou, èske m vle fè wording jodi a talè? Ban m gade m. Ok, ban m fè sa. Ban m fè B, ban m fè Christmas. Christmas. Ok. Ok, mwen vle 20 short quote pou Christmas. Epi, èske m bezwen 20? Mwen mete 10. E pou nou ka ale pi rapid. 10 short quote pou Christmas. Epi mwen bezwen pou l ajoute 5 label pèsonalize ladan. Ok? So, ou ale byen rapid. Ok, ban m lage l pou nou. Mwen sèlman mete l nan gwoup WhatsApp la. Epi, m ap mete l tou nan chat. Nan chat Zoom nan. Ok? Ok, ok guys, lè nou fin mete quote lan, fè m konnen, paske mwen vle make sure ke nou tout ki la, nou ap fè sa avèk mwen, paske pati sa vrèman enpòtan, li enpòtan pou mwen, ok? Li enpòtan pou mwen e li osi enpòtan pou nou, paske mwen vle ke nou chak ki kapab kontinye kreye candle pou biznis nou. Ok? So, sa se chat la ke n ap prepare. Jan m pral fè nou prepare chat lan, nou p ap menm bezwen fè efò lè ke nou pral bezwen kontinye fè candle. Paske se kòmsi chat la ap gentan la, l ap gentan gen tout bagay ladan l, se sèlman di l sa w bezwen an, epi l ap ba ou sa w bezwen an. Ok? So, nou pral kreye yon jan de template la. Ok? Ann ale. Ok, bon, m te mande twòp pèsonalize, ban m mete 2 pèsonalize pito. Ou ka kite pa w la 5, se pa pwoblèm. Men pou sa, ban m mete 2. Ok? Ok, sa se quote yo ban mwen yo. Epi se avèk yo m pral travay. Ok? So, piske nou gentan gen quote yo, lòt bagay ke nou pral gen pou nou fè, se kreye label la. Ok? Men avan nou kreye label la, n ap bezwen pou nou kreye, pou nou konnen ki candle ke nou pral itilize pou nou kapab fè Christmas la, pa egzanp. Paske gen plizyè tip de candle, fòk nou konnen egzakteman kiyès nan yo ke n ap itilize pou nou ka gen size label la pou lè ke nou pral prepare. Ok? So, bon, m al Printify. Pral sou Printify, n ap login. Login nan account Printify nou. Ok. Ok, so, fòk ou chanje l sou account ke w bezwen mete candle la sou li. Ok? Bon, mwen kòm se kou a m ap fè, m ap kite l sou sa. Ok? So, premye bagay la se chwazi pwodui a. Ou al nan katalòg, katalòg home, epi n ap chwazi candle. Pou nou chwazi ki tip de candle ke nou ta renmen fè, ke nou ta renmen fè egzèsis la avèk li. Bon, bon, gade mwen gen soy. Oh, Gen nouvo mockup. Enteresan. Ok, so, bon, m ap chwazi fè l avèk candle sa. Non, non, non. Ban m fè l a sa pito. Ban m fè l avèk coconut apriko a. Ok? Coach, m pa ka fè l non, paske li pran tout ekran m nan nèt. Kòman? Mwen pa ka fè l paske ekran an plen tout ekran m nan, tout sa m fè pou m minimize, li tou vè, tou laj. Ah, bon, ou kapab swiv epi w a fè egzèsis la. M lòt ou kapab. Ok? Swiv li, epi m ap mete recording nan pou nou. Si ke w pa gen telefòn, tankou l t ap pi bon si ke w kapab swiv li sou telefòn epi fè l sou òdinatè a. Men si ke w pa ka fè sa, Ya, mwen ka fè sa. So, ou kapab jis swiv. Ou kapab jis swiv la pou moman, epi m ap lage recording nan pita. Ok. Epi pita, w ap kapab fè pwosesis. Ok? Ok, so, m chwazi sa. M gentan konnen ke size label lan, size label lan, bon, m panse se anndan y ap ban m size label la. Bon, m fè start designing. Ok. Size de, ok, men, ok. E sa m ap chache a. Men size label la, size label la se 624 pa 546. Ok? Se size label sa. So, m ap ouvri Canva kounya. M ap ouvri Canva epi m pral chwazi modèl ke m bezwen an. Gade m wè si ke nou wè bon ekran. Ok, so, m ap make Christmas pou m kapab chwazi ki modèl design ke m bezwen fè pou Christmas mwen. Ok. So, gen plizyè modèl la, men yon modèl. Modèl sa, li vrèman bèl, pa trè mal. M kapab gade m wè ki lòt ki genyen, pou m wè si m ka jwenn yon lòt pou m chwazi olye de sa. Si m ka jwenn yon lòt ke m renmen plis ke sa. So, ok, modèl sa pa mal tou. Modèl sa pa mal. So, tout sa w gen pou fè, se jis chwazi youn nan modèl ki la yo, epi nou pral resize li pa rapò avèk size ke nou genyen an, epi pou nou kapab fè sa ke nou bezwen fè. Ok, m ap pran sa. M ap pran sa. M ap pran sa. Sa vrèman nice. Ok. Chwazi sa. Epi apre, m pral jis chanje size la. Size la se 624 pa 546. Ok. Si ke ou pa gen yon plan ki peyan pou Canva, ou p ap kapab chanje size la. E sa k fè, m te di nou ke, si ke nou pa vle peye l pa mwa, nou kapab pran l pou yon mwa, epi nou fè tout sa ke nou bezwen fè yo. Tankou pandan mwa sa, nou deside nou di, ok, m ap fè 200 candle, nan chak candle m ap fè 5 kalite diferan oubyen 10 kalite diferan. Nan chak, m ap fè 20, 20 pou maryaj, 20 pou friendship, 20 pou angajman, 20 pou Christmas, 20 pou sesi, 20 pou sela. Epi ou chita pandan mwa a, ou kreye tout sa w gen pou kreye yo, epi apre ou ka cancel li nòmalman. Ok? So, ban mwen gade size la ankò. Se 624 pa 546. Paske si ke w pa gen yon plan ki peyan, ou p ap ka chanje size la. 624, 624, 546. Ok. An fè resize this design. Ok, bon bagay. So la, li gentan resize. So, kounye a tout bagay sou kontwòl. Tout bagay nòmal. So, m pa bezwen fè anyen ankò. Se sèlman kounye a, mete tèks ke m bezwen mete yo. N ap gade pou nou wè, tankou sa a li menm, design sa a li diferan paske m p ap gen ase espas pou m ekri sa ke m konn abitye ekri yo. Petèt m gen dwa chèche yon kote sou kote a mwen mete yo. Tankou sa yo pa egzanp. Enfòmasyon sa yo, ok. Enfòmasyon sa yo, mwen menm mete yo nan Kindle yo, m gen dwa pa jwenn kote. Bon, gade pou mwen, si m ta mete l anba la. Si m mete l anba la, fòk mwen avanse sa. Pou l ka pi byen chita. Ok. Ok, vwala. So, m kapab mete l la konsa. Ok? Pou evite ke li bay pwoblèm, m kapab yon ti jan, m ka bese, fè l pi piti. Paske m pa vle bay pwoblèm nan design lan. Ok, bon, gentan bon. So, kounye a la guys, se tèks yo. Tèks yo, nou gen tèks yo ki deja prepare. Men tèks yo, nou gen 12 tèks ki prepare pou nou. N ap jis kopye yonn, epi pou nou ka jwenn design sa ke nou bezwen an. Ok, n ap retounen sou Canva. Kounye a nou pral nan tèks. N ap chwazi yon stil tèks nan tèks sa ke nou wè la yo, ke nou renmen. Ok? Ke w santi ke petèt design ou an ap ale avèk li. Si w pa jwenn li, si w pa jwenn li nan sa ke w ap gade yo la, ou kapab, talè, ban m fin chèche anvan, pou m wè si m pa jwenn yonn. Ok. M genlè pa jwenn. Ok. Si w pa jwenn, ou jis chwazi yonn. Chwazi nenpòt. Ok. Ou retire sa w pa bezwen yo. Chwazi nenpòt. Chwazi sa pa egzanp. M ap jis mete tèks mwen ladan. Fè l pi piti. M ap jis mete tèks mwen ladan. Lè tèks mwen fin ladan kounye a, mwen kapab, si ke m renmen sa, m ka kite l. Men si ke m pa renmen l, m kapab jis al chache yon lòt. Pou al chache yon lòt, ou prale anlè a la. Ou prale anlè a la. La, kote ou wè ki make Larken nan. Ok? Anlè a la. Ou prale epi w ap chanje font lan. Kounye a la, mwen sa m renmen fè, lè m ap chanje font konsa, m konn renmen mete tèm sa ke mwen chwazi a. Tankou la se Christmas. M konn jis renmen jis mete Christmas la. Pou m gade m wè si gen yon stil font ke ap ban mwen ki rele Christmas oubyen ke moun abitye itilize nan Christmas. Ok? So, n ap gade gen plizyè la, kapab eseye yo, nou wè kòman yo ye. Paske vizyèl la enpòtan, sa w wè a, se li menm ki pral ba w feeling, pral ba w feeling ke w bezwen an. Li pral pèmèt ou di èske m renmen l ou pa. Ok? Paske sa w wè a, se li menm ki pral bay moun nan feeling tou lè moun nan pral achte Kindle ou a. Ok? So, nou kapab kontinye. M poko janm jwenn youn ke m renmen toujou. Ok. E si m pa jwenn nan Christmas lan, m kapab jis efase l. Epi mwen chache nan sa pito. Tankou jan li ye a la, m jis chache youn ladan yo. Pou m wè kiyès nan yo k ap yon ti jan parèt pi bon. Ok. Si m retire majiskil la, non. M al nan Bebasne an m wè. Sa pa mal, sa pa mal, men yon ti jan. Li manke curve. Ok, ann gade. Gade toujou. N ap gade. Paske, ou wè lè w ap gade font yo la, tankou jan yo ekri font lan, yo ekri non font lan, ou gentan wè a kisa ke l ap sanble. Ok? Ou ka gentan gon ide. Men se yo kanmenm klike sou li pou w ka gade pou wè kòman ke l ap parèt, si ke w renmen l, si ke w pa renmen l. Ok? Nope. Bon, m renmen sa. M renmen sa, men pou m sèvi avè l, fòk mwen fè yon ti travay nan tèks la, chanje premye lèt yo an majiskil pou l ka pi bèl. Ok. N ap fè yon ti aranjman. Ok, kounye a petèt, tout sa se nan vizyèl la toujou, guys, paske vizyèl la se li menm k ap di w èske ou gentan fin fè sa ke w ap fè a, èske ou jwenn sa ke w ap chèche a. Tankou, jiska prezan, ou ka kontinye jwe avèk li, tcheke lòt font oubyen kenbe font sa. Sa vrèman, vrèman depann de ou menm. Ok? So, ou ka ni pou koulè tou. Tankou la, m gen koulè nwa sa, m konnen ke nou wè l, nou wè l ale ant wouj, vè, etsetera. So, m kapab eseye chwazi lòt koulè pou m wè kòman ke l ap parèt. Èske wouj la pi bon? Èske vè la pi bon? Oubyen, etsetera, etsetera. Èske nwa lan pi bon? Pou m wè egzakteman kiyès nan yo k ap mache pi byen. Ok? So, ban m eseye pou m wè si m ka pran lòt koulè ki pi fonse. Bon, m pa konnen, èske wouj lan mye ke nwa? Èske nwa lan mye? Èske vè la mye? Bon, gade vè la m wè. Nwa te pi bon. Nwa pi bon? Vè la bèl. Ok. E gon moun ki di vè la bon tou. Èske vè la pi bon? Nwa pa mal menm devan sa. Nwa pi bon, nwa pi bon ke sa yo. E sa m wè. Yeah, men nwa li inivèsèl, nou konnen ke l ap toujou pi bon. Men pafwa tou fòk nou teni an kont tou de poukisa ke n ap fè candle la. Tankou candle sa e pou Christmas, e nan tèm Christmas sa ou gentan wè tankou li gen pou tèm Christmas sa, se wouj, vè, jaune, etsetera. So fò bat pou wè. Yeah, pou wè si w ka itilize koulè sa yo. Men piske w di nwa a bon, sa ke nou kapab fè, nou kapab itilize yon vè ki pi fonse, tankou yon bagay konsa, oubyen itilize yon wouj ki pi fonse, tankou yon bagay konsa. Sa w di a, m konte l. Sa bèl, sa bon jan w di a wi, se pou Christmas la. Yeah, so n ap itilize vè sa pito. Ok, ok, guys, e kisa nou panse ant vè la avèk wouj lan? M twouve tou lè de bon. Men nou kapab chwazi ant vè la ak wouj lan kiyès ki ap pi bon, ebyen pou nou kapab avanse avèl. M bezwen pou yon fi vote. Natacha, Lina, Solène, sa n panse? Sa n panse? Vè ou wouj? Wouj lan vrèman bèl, men m renmen sa. Ok. E ou menm, Lina? Lina, genlè pa la. Solène, Solène ou la? Alo? Wi, Lina. Wouj ou vè? Alo? Alo, Lina? Wi, vè a bon, wi. Lina? Pou mwen menm, vè a pi bon. Ok, ok, bon bagay. Ok, bon bagay. E ou menm, Solène? Sa w panse, Solène? E je medam yo pi bon pase nou. Mwen la, wi. Sa w panse, Solène? Vè oubyen wouj? Vè. Ok, bon bagay. Vè la bèl, wi. Mèsi, medam. Mèsi, medam, paske se nou menm ki met koulè nan lavi nou. So, e nou menm ki pou bay avi nou sou jan de bagay sa yo. Ok? So, la, nou gentan gen design lan. Piske ou gentan gen design lan, ou kapab fè tout 12 candle ke w bezwen. Kounye a, se jis duplicate li. Pou duplicate li, kòman w ap fè? W ap gade anba a, ok? M ouvri l pi byen pou ou. Bezwen pou nou wè byen, ok? W ap gade anba a, w ap wè 3 ti pwen yo. Klike sou li epi w ap fè duplicate. Epi ou kapab duplicate li otan de fwa ke w vle. Kounye a nou pral dèyè dezyèm tèks la. A chak fwa ke w mete yon tèks, ou ka petèt bezwen fè yon ti ajisteman. Paske tout tèks yo, yo pa menm longè, epi yo pa parèt menm jan. So, ou ka petèt bezwen fè yon ti ajisteman ladan l. Sa a byen chita li menm. Sa a byen chita, li pa bezwen gran choz. Li byen chita. So, n ap duplicate li ankò pou nou pran twazyèm tèks la. Ok, sa byen chita tou. Ok. N ap kontinye. Katriyèm. Ok. Senkyèm. Sa a pi kout. Nou ka fè sa konsa. Non, li pa bon. Kite. Coach, mwen ka entèwonp yon moman pou m poze yon kesyon? Yes, ou kapab. Mèsi. Si dans le cas où m te vle, a menm, lè m ap duplicate li, m ka chanje koulè a, kòmsi m kite menm mesaj la, men a yon lòt koulè, èske l posib? Yes, yes. Mèsi. Talè, m pral eseye sa pou ou. Ou di duplicate li pou chanje koulè. Ok. Tankou, si la m te vle fè, m te vle fè yon, m te vle fè sa wouj, pa egzanp, ban m duplicate li, pou m ka fè egzèsis la pou ou. Si m te vle fè sa wouj, se jis ou klike sou tèks la epi ou chanje koulè a. Ok? Mèsi. Ou jis chanje koulè a. Epi ou gentan bon. Ou konprann? So, se pa vrèman gran choz, se jis koulè w ap chanje. Se pa kòmsi tankou, lè w duplicate li, e pa kòmsi si w chanje koulè a nan youn, l ap chanje l nan tout. Chak gen pwopriyete diferan pa yo. Menm lè w duplicate li, ou ka menm chanje background ki anba l la, ou ka chanje design lan, ou ka chanje tout bagay nèt. Ok? Dakò. Ok, m fè yon erè. Gentan chanje sa byen rapid. Wè, soy wax. Sa se coconut wax. Ok, bon bagay. Ok, setyèm. Ok, sa a m ka fè yon ti modifikasyon ladan l tou piti. M ajoute yon ti bagay. M ajoute yon ti kè. Ok. Pou fè uityèm. Ok, uityèm. Pou aranjman tèks yo, li vrèman depann de nou, guys. Tankou se toujou sou vizyèl la. Si w santi ke sa merite, li merite yon bagay anplis, kòmsi sa, pa egzanp, gen dwa di ke, ok, merite l ta yon ti jan pi gwo, ou kapab grandi l, ou fè ti ajisteman ladan l. Tankou vizyèl la, still depann de ou menm, de feeling pa w, kisa w santi lè ke w ap fè design nan. Tankou jan ke w wè l la, èske l bèl, èske li bèl pou ou, se feeling nan. Ok? Nou pral nan nevyèm nan. Dizyèm. Nou wè sa, pa egzanp, li pi long. On ti desann li. Ok. M avanse a 11èm nan. 11èm nan ki se youn ki pèsonalize. Ok, nou gentan konnen name nan. Se non moun la ap ye, tankou se Natacha pa egzanp. E Natacha a gentan bon. Men si se yon non ki pi long, yon non ki pi long, gen dwa petèt bezwen fè ti modifikasyon pou kapab fè non moun nan chita byen lè ke moun nan achte l. So, pou le moman, n ap kite l konsa. Ok, dènye a. Li ta twò gwo, yon ti fè l tou piti pou l ka byen chita kote ke m bezwen chita. Ok. Ok, kounye a nou gentan gen 12 candle nou yo. Bon, 12 label yo alò. Kounye a nou pral prepare template pou candle la. Template lan, ok. Template lan, nou gen la, talè ann mete nenpòt label ladan. Bon, ban m jis make, ban m jis make template ladan, fini, ok. Ban m jis make template. Ok, paske m konnen ke se li menm m pral itilize pou template. Ok, ou kapab itilize tou lè de, tou lè de size yo, ou gen 4 ons avèk 9 ons, ou itilize tou lè de. Ou ka itilize tou lè de koulè yo tou, mwen m konseye w chwazi youn, ou pral gen twòp varyasyon. Epi sant lan, ou kapab itilize tou lè, gade konbyen gen, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tou lè 9 sant yo. Ok? Epi w ap fè save product. Ok, nou pral chwazi imaj. Chwazi imaj. Mete sa devan. Bon. Èske kòmsi l tou seleksyone tout bon? Ok, ann kite l konsa. Ok? Ann kite l konsa. Fè save. Ok. Kounye a, w ap chanje non an, w ap rele l template. Ann di coconut apricot. Ok? Kounye a nan template la, fòk ou chanje deskripsyon. Paske si w chanje deskripsyon nan template lan, sa pral pèmèt ou fè, l pral pèmèt a chak fwa ke ou pral chanje, ou pral fè yon nouvo candle avèk template sa, sèl sa w ap gen bezwen pou fè, se chanje title la, epi chanje label la. Donk, lè sa l ap vin pi fasil pou ou, paske ou gentan konnen template sa gen tout bagay, li gen deskripsyon ladan. Ok? Pou nou kapab fè deskripsyon an, nou pral itilize yon lòt prompt. Ok? Nou pral itilize yon lòt prompt. Pral voye l pou nou. Ok, m ap mete l nan chat la pou nou, epi m mete l nan gwoup lan pou nou tou. Ok? Prompt sa, w ap jis mete l la. Paske w ap wè anba l make here is the description. Anba l kounye a la, ou pral ajoute deskripsyon sa. Deskripsyon sa ke w jwenn nan candle la. Ok? So, m pran deskripsyon sa, m vin ajoute l anba la. Ok? So la, m gentan gen deskripsyon. M voye l ale. Epi, ChatGPT pral jenere yon deskripsyon pou mwen ke m pral genyen pou m genyen nan tout Kindle ke m pral genyen pou m fè avèk template sa. Ok? Men tout enfòmasyon yo nan deskripsyon an la. Kounye a m ap jis kopye deskripsyon an. M kopye l. Pa kopye pati anba a. Toujou gade pou wè ki, èske pa w la gen dwa pa gen pati sa a, men pa m nan genyen l. Tankou li di ke deskripsyon sa a, li gen keyword ladan l, etsetera. Ou pa bezwen kopye l. W ap fini l nan today lan, epi w ap kòmanse l apre title la. Ok? Kounye a, sèl sa m gen pou m fè, se jis mete deskripsyon an nan pati sa a la. Epi, obviously, chanje pri yo. Etan konnen ke 9 ons lan, 9 ons lan, m abitye mete l a 28 dola. Epi, sa a, m mete l a 15 dola. Ok? Yeah. Chanje pri a paske lè ke m pral fè e lòt candle yo tou, m bezwen pou sa yo menm yo pou l tou gen pri an ladan. Ok? So, m ap save li. Confirm. Ok? Kounye a, men template la. Men template la. Ou gen template la kounye a, ou kapab kòmanse vide candle atè. Ok? So, sa nou pral fè, nou pral kòmanse prepare nou pou nou ka fè candle. Kisa nou pral kreye? Nou pral kreye title avèk keyword yo. Sa n ap gen bezwen pou Etsy a. Pral voye prompt lan pou nou tou. Mete l nan chat la. Ok? Mete l nan chat Zoom nan tou. Mete l nan gwoup lan, mete l nan chat Zoom nan. Ok? Pou nou kapab avanse avè l. So, kounye a, ban m fè egzèsis la avèk nou. M ap mete prompt lan la, epi m voye l ale. W ap wè ke nan fen quote la, m di l konsa ke m ap ba l quote yo. Kounye a, ChatGPT di m, please provide the quote so I can tailor the title and keyword for listing. Ok? So, sa m ap fè kounye a, m pral kopye title sa yo. M ka kopye yo jan yo ye a, e m jis lage yo. Ok? Tout la. Epi m voye l ale. La, l pral ban m yon title pou chak. Talè, tann mwen. E li parèt tankou yon sèl. Ban m mete nimewo devan yo. 1, 2, 3. Ok, ban m mete nimewo devan yo, paske l pran l pou yon sèl quote lan. Ou tape 4 la de fwa. Oh, ok, thank you. 5, 6. Ok. Voye l ale. Ay, ay, li still pran l pou youn. Talè, pran m eseye ajoute yon bagay ladan. Ok. Bon, mete provide Etsy title and keywords for each. Ok, gade pou nou wè sa l ap bay. Ok, vwala. Egzakteman jan ke m bezwen nan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Ok. Egzakteman jan ke m te bezwen. Ok, so, m just jwe avè l, men mete quote yo epi ajoute sa anba l. Provide its title and keyword for each. Li gentan konnen egzakteman kisa pou l fè pou title la. Ban m refè l pou nou. Ban m retire sa a la. Retire sa, ban m refè l. N ap jis, n ap kenbe, ok, n ap kenbe l konsa, epi anba, n ap di provide Etsy SEO title and keyword for each quotes. Yon fason pou pi espesifik. Ok? Ok. Kounye a nou pral kreye premye candle nou. N ap retounen sou Canva. Ok? N ap download label nimewo 1. Label nimewo 1. N ap chanje paj lan. N ap mete paj lan sou 1. Ok? Epi n ap download PNG a. Ok? Nou ka rele l Christmas 1. Ok? Nou rele l Christmas 1. Epi, n ap retounen la kounye a la sou template la. Nou pral nan template la, w ap wè template la, li genyen 3 ti ikon adwat li la. W ap wè li gen 3 ti ikon adwat, men yo. Ok? So, ikon sa ke w bezwen an, se ikon ki gen 2, e kòmsi li gen 2 bagay len sou lòt. Se li menm w ap gen bezwen. Se li menm ou pral klike pou w ka kreye yon duplicate pou ou. Menm jan w wè n te fè talè a. Menm sa w wè n te fè talè a, lè ke n t ap fè label yo, nou gen yon label kòm modèl, ok, nou bezwen fè plizyè ladan l, nou duplicate li, epi n chanje tèks la. Nou duplicate li, nou chanje tèks la. Se menm jan n pral fè pou candle sa a, n ap duplicate li, nou chanje label la. N ap duplicate li, nou chanje label la, nou chanje title la. Duplicate li, nou chanje label la, nou chanje title la. Epi egzèsis sa w ap fè l over and over jiskaske w fè otan de candle ke w vle. Ok? So, pou w kapab duplicate li, w ap klike sou ikon sa. Ok? Nou pral klike. Lè n klike. Ok? W wè l kreye yon copy of template coconut apricot. Kounye a w ap pral nan ti penso a kounye a, pou w ka modifye design nan. W ap retire design sa, ou delete li, epi w ap upload design pa w la. Ok, Christmas 1. Li parèt, ok. Bon bagay. Kounye a, ou ka petèt gade pou wè èske l ap byen chita sou 9 ons lan tou. Ok, li byen chita. Sa vle di tout bagay nòmal pou nou. Ni sou 4 ons, ni sou 9 ons, li byen chita. Si l pa t byen chita, nou t ap oblije fè youn pou chak apa. Ok? So, kounye a, sèl sa n gen pou n fè, nou fè preview pou n gade pou n wè kòman candle nou an ye. Ok? Gade ti candle nou an. Ti candle nou an byen bèl. Ok? Men candle la, li vrèman bèl. So, kounye a, sa ke nou pral fè, n ap fè save product. Ok, ban m gade anvan, 4 ons, 9 ons, men koulè jar lan, epi men tout sant yo. Ok, bon bagay. Save product. Ok. Epi kounye a la, m kapab chanje title la. Pa bliye toujou chanje title la. Se pou ki quote li te ye? Se te Warm Wishes, Bright Lights. Ok. So, m al nan lis lan. M gade m wè. Se te quote nimewo 1. M ap pran SEO title la, kopye l, epi m retounen ladan, mwen chanje title la. Epi apre sa, sèl sa m gen pou m fè, se jis klike save. Ok, talè, ban gade mwen. Directly in Printify. Ooh. Sa nice, wi. Poko eseye l, so m poko ka pale nou de li. Ok, so, kounye a se jis ou klike save, oubyen nan ka pa w la. Bon, nan ka sa m klike save paske m pa pral mete l sou Etsy dirèkteman, men nan ka pa w la w ap jis klike pibliye. Epi l ap pral moute sou Etsy w lan, epi nou gentan konnen rès swivi an deja, pou nou ajiste thumbnail lan, mete atribi yo, epi ki lòt bagay ankò? M kwè ke mete l otomatik, mete l nan seksyon ke l sipoze ye a, etsetera, etsetera. Epi la ou gentan kreye yon premye candle. Ok? So, pou kapab fè rès 10 yo, se menm bagay la ankò, pa gen pyès anyen ke w ap chanje, se jis swiv menm metòd la. Ou klike sou template la, ok, duplicate, epi ti penso a, bon, m al pran dezyèm nan. Ok, download, epi mete l sou 2 kounya. M download li, sa m ap rele Christmas 2. Christmas 2. Ok. Epi, m retire template la, m efase l, epi m upload nouvo label mwen ki se Christmas 2. L ap tou byen chita paske m te pran size lan, te fè size lan kòrèk. Ok, donk m pa bezwen fè pyès efò. Epi, fè preview, epi fè yon ti verifikasyon tou piti. Size, m gen 4, m gen 9, epi koulè jar lan se koulè sa a. Epi m gade m wè si tout sant yo la. Epi, mwen jis fè save product. Epi al chache title mwen an kounya. SEO title, se nimewo 2, Joy the World. Kopye l. Epi vin paste li la. Epi nan ka pa nou an, fè publish, pibliye. Ok? So, èske nou wè, guys? Sa vle di, se vrèman, vrèman fasil. M gentan fè 2 candle la. Sa vle di, pou m fè 20 candle konsa, avèk menm template sa, l ap vrèman fasil mwen. Pi gwo etap la pou mwen, se kisa ke l ap ye, se kreye konsèp lan, epi kreye title yo, epi kreye label la. Apre sa, pou candle lan, l ap vrèman fasil paske m gentan gen yon template. E la nou kreye yon template avèk coconut apricot, ou ka deside ou di konsa ke ou gen yon template, tankou mwen menm, mwen gen yon template pou chak. Mwen gen yon template pou chak. Ah, mete template, dezole. Tèlman template la nan tèt mwen, mete template. Ok, so m gon template pou sa, m gon template pou sa, m gon template pou sa, m gon template pou sa. Ok, so m poko fè avèk sa yo. So m pa gen template pou yo, men m gen yon template pou tou le kat tip de candle sa yo. Paske mwen itilize tou le kat pou m kapab fè candle mwen yo. Ok, bon m gade mwen si m kapab montre nou. M ap make template. Pou m kapab wè. Ok, nou wè? Men tout template ke m genyen. Ok? Sa e tout template ke m genyen, se jis, talè, m genyen ke m pa. Ok, la. Ok, men tout template ke m genyen. M gen yon template pou tèt nwa, m gen template pou tèt blan, m gen template pou sa, m gen yon template pou chak tip de candle yo. E chak template sa yo, yo genyen deskripsyon ladan yo. Ki vin fè ke m pa oblije al mande ChatGPT pou l al kreye yon lòt deskripsyon pou mwen, paske deskripsyon sa m bezwen an li la deja. Sa vle di si ke m bezwen fè yon candle, se jis fè l. Ok? So, ok guys, so, n ap fè yon twazyèm? Ann fè yon twazyèm byen rapid. Ann fè yon twazyèm. Pral nan template la ankò. Nou duplicate li. Sa n duplicate la, l ap toujou parèt anlè. Kounye a nou klike sou ti plim nan, oubyen sou ti penso a. Kounye a n al chache label nou an. Sa e nimewo 3. Ok. Sa n ap rele l Christmas 3. N al retire template, efase, nou upload li. Christmas 3. Yon ti verifikasyon. Make sure ke tout bagay kòrèk. Epi m fè save. Epi al dèyè title la, Christmas 3, 3. Kopye l. Epi vin paste li nan title. Epi la, m kapab hit publish. Ok? Sa vle di se menm pwosesis la pou tout. Depi w, tande, depi w gen template lan, ni pou konsèp lan, ni pou candle lan, li vin pi fasil pou w kreye 200 candle. Tankou, e san template la, ou te gen dwa kapab fè, ann di, e yon grenn candle ou te ka fè l nan 30 minit, men avèk template lan, yon grenn candle, ni pou fè l, pou pibliye l, ou kapab fè l nan 5 minit, alèz, san pwoblèm. Sa vle di si ke ou di konsa ke w ap fè 30 minit, w ap travay, oubyen inèdtan, sa ou gentan wè, premye candle w ap ka fè. Ok? Ok, so guys, èske nou gen kesyon? Ou gen kesyon, Emmanuel? Mwen, mwen ale yon ti jan rapid, mwen pa deja, bon, pou gen kesyon, fò ta konprann. Wè, mwen gen difikilte kòmsi nan Canva pou mwen lè mwen pa jwenn imaj yo, lè m tcheke sou li, mwen pa jwenn imaj. Pou pa m nan, m pa konnen kòman sa ki fè sa, kòm ou di ke, m panse m te ka jwenn yon seri de imaj kòmsi ki pa peye, an atandan ke nou ka kòmanse ka fè yo, apre sa, nou te ka nou a fè abònman, m pa konnen. Yes, ou kapab jwenn. Men, ou wè, fòk ou ale la, nan home nan, epi fòk ou tape l nan search la. Donk, ou make Christmas. Lè ou make Christmas la, ou pa ka pa jwenn. W ap jwenn yon pakèt. Ok, ou wè tout sa yo, se Christmas ke yo ye. Se design pou Christmas. So, ou gen pou jis chwazi sa ki fè w plezi a. Ou kapab eseye, se pa tout ki peye. Tankou ou wè sa, sa se yonn ki peye li ye. Sa se yonn ki peye, men, sa, ban gade m wè. Non, m chache yonn ki pa peye. Tankou sa, pa egzanp, sa pa peye. Sa vle di ou pa bezwen gen plan pou kapab sèvi avèk design sa. Ou konprann? Yeah. Sa vle di design yo la, ou ka petèt tankou, ou pa bon kote a, gade pou wè si w nan home nan, paske fò w wè ba de rechèch sa ki anlè a, e pou w kapab tape sa ke w bezwen. Tankou, lè n ap itilize chat GPT an, ke tankou tèks ou ba nou pou nou di nou pral kreye an, èske ou pa panse kòmsi si chak moun fè l, se toujou, n ap kenbe sa kòm yon egzanp, men pa yon, lè nou pral gen pou nou fè, pou nou mete sou boutik nou an, n ap chache alèd de tèks la, n ap chache ekri lòt tèks, oubyen se menm tèks la nou ka itilize? Bon, ou ka toujou modifye tèks la. Ok. Ou ka toujou modifye l, ou ka toujou itilize menm nan. Paske ou mèt kwè m, si ke w mete l, ou p ap jwenn menm kod avèk lòt moun nan. Ou konprann? W ap jwenn. Ok. Bon, m pral kòmanse gade videyo a, men m pa wè sa la se yon bagay mwen ko ka fè la, non. Fè tèt ou konfyans. Ou pa bezwen pè, tankou se pa yon bagay ki vrèman difisil, li vrèman, vrèman fasil. Men tou, menm si ou wè ke m ap di l fasil, se yon bagay ke pou fè avèk anpil pratik. Se pa kòmsi se yon bagay ou pral kouri sou li epi pou kapab fè l. Kwè sa fè 2 fwa ke mwen fè egzèsis sa a la, e se p ap dènye fwa ke m ap fè l. Sa vle di se yon bagay ke m ap kontinye fè avèk nou jiskaske nou metrize l jan ke nou sipoze metrize l. Ok? Yeah. Ok. Men sa n bezwen. Yeah. Yes. Donk, yes, plis difikilte m ap gen se plas yo. Wi, coach, plis difikilte m ap gen, kòmsi lè w di coach, template, tèm sa yo, ki plas yo, ki kote yo ye, se tout sa yo kòmanse ap di la, ki lè pou template, e quote, keyword, kòmsi tèm sa yo, kòmsi ta di yo, plas yo, men m pa konn si w te wè nan egzèsis ke nou te fè ansanm yo, kòmsi gen de kèk bagay m bliye an plas yo, konprann? Yes, yes, m konprann. Se, tout bagay la se pratik la. Ok, yeah. Tout bagay la se pratik la. Ok? Tankou, e, se pa premye fwa w ap gade egzèsis sa, e se yon egzèsis ke nou pral, n ap gen pou nou fè anpil, paske egzèsis sa, se li menm ki pral aprann nou kòman pou kontinye kreye Kindle. Ok? Dakò, mèsi. Yes. Yes, Lina, ou pa gen kesyon? Non, m pa gen kesyon non, sof ke sa m bezwen, se m bezwen pou ban m yon ti tan pou m kapab, pou m fini ansanm avèk TikTok Shop lan, avèk kont TikTok la. Alò, jodi an deja pa bay, m pa konnen ki lè nou ta ka fè yon planifikasyon pou sa. Pou ta ka ede m, pou montre m kòman pou m kapab fè jesyon yo, paske m pa ko a nivo ditou nan sans sa. Kote la ti klè. Yes, pou TikTok la, ann di ke nou, pou le moman nou ti jan bloke ladan, paske gen bagay ki chanje, fòk m al gade pou m wè si m ka jwenn enfòmasyon yo, pou m ka wè si ke nou ka pase etap sa. Paske nan etap nou bloke a, se etap ki pou fè lòt moun kapab wè pwodui nou an. Pou nou gen account, ou nou showcase li, et cetera. Pou moun kapab wè l, pou yo vin achte. E se nan pati sa ke nou bloke a. So, osito ke nou debloke nan pati sa, n ap kapab jere sa ansanm. Ok? Ben, ok. Dakò, mèsi. Ok, dakò. Ok. Wè, coach, kòmsi pou 11 yo la, èske ou ka fè yon Kindle kòmsi ou oblije fè yon, ou ka fè yon 4 ons, yon 9 ons osi? Oubyen depi ou fè yon, Yes, se sa ke nou sot fè la. Nou sot fè. Non, se, ou fè, se yon sèl kou ou fè tou lè de, wi. Men tankou jan ke l vin ye a, lè w fè tou lè de, li gen de size ladan l. M te chwazi l talè a. Li gen size 4 ons lan, epi li gen 9 ons lan. Tankou w ap wè 4 ons lan, 4 ons lan pi piti. Tankou m kwè sa, sa se yon 4 ons. Yes. Sa se yon 4 ons, li pi piti, men pa kont, ban m gade m wè si m kapab jwenn yon 9 ons m montre w. Tankou wè sa, sa se yon 9 ons. Paske sa a pi gwo. Ou konprann? Ok. Ah, men ou annik seleksyone 4 ons e 9 ons. Oubyen e fè w ap fè yo apa? Ah, ou annik seleksyone? Non, non, non. Anndan menm Kindle la w jwenn li. Ah, ok. Yeah. Natacha. Ou la, Natacha? Mwen la, wi. Ok, ou pa gen kesyon? Non, non, sa va, sa va. M pral fè egzèsis epi si m gon kole, m a tèks ou. Ok, ok, bon Mèsi. bagay. Ok, Madam Solène. Madam Solène, ou la? M la, wi. Pardon. Ou pa gen kesyon? Ou pa gen Non, kesyon? m pa, non, non. Ok. Ok. Madam Marie Montinor, Madam Marie Montinor, m konnen ke nou poko kòmanse. So, m pa konn nan ki pwen ou ye avèk laptop lan. Madam Marie Montinor genlè pa la. Bonswa, bonswa, Ok, guys. Bonswa tout moun, bonswa. Bonswa, Madam Montinor. Kòman ou ye avèk laptop la? Bon, mwen la, wi, m vini avèl. M pa t jwenn laptop la, se yon, se yon konpitè, wi, youn nan timoun yo achte fè m kado. M poko achte laptop la, non. Ok, ok. Enben, nan semèn k ap vini an, pou, bon, pa se semèn sa, pou nou rankontre, pou nou ka kòmanse bagay yo. Ok? Wi, lè fini m gon bagay m byen pale avè w. E rele pou m ta rele w. Yes, pa gen pwoblèm. Ou kapab rele m. Ok. Ben, ok, guys. So, kounye a m vle pou nou ale, pou nou fè egzèsis yo. Epi m bezwen pou nou chak la, pandan semèn nan, mwen vle pou nou chak la lage yon candle ke nou fè avèk menm metòd sa. Tankou, m ap fè an sòt ke m lage recording nan pou nou aswè a. M ap mete recording nan pou nou aswè a, epi pou nou ka gentan jwenn li pou nou gade l. Ok? Nou gen tout semèn nan pou nou kapab fè egzèsis la e pou m kòmanse wè candle ke nou menm nou kòmanse fè. Si nou gen kesyon, pa ezite ekri m. E nou gen nimewo, ekri m pou kesyon yo, epi pou nou kapab avanse. Paske si w nan biznis lan, ou pa ka kreye pwodui, e li pwoblematik. So, se sa k fè ke nou fè coaching sa a tou. Se pou ou menm pou w kapab aprann kreye pwodui yo. Ok? Ok, guys, so, m ap tann candle yo pandan semèn nan pou nou fè egzèsis yo. Coach Ok, Reggie, so, coach mwen, yes, yes. Lè w desann la, ban m yon kout fil, silteplè. Ok, m ap fè sa. Ok. Ben, ok, guys, pase yon trè bòn nwi. Pa bliye, bon, m ap ekri sa nan gwoup la tou pandan semèn nan, pou nou pa bliye pou nou fè egzèsis lan e pou nou kòmanse lage candle yo. Ok? Epi nou kapab revize yo ansanm nan gwoup la. Yes. Pase yon bòn nwi. Mèsi, ou menm tou. Bye bye. Dakò, bye.